Bon. Mwen, antanke jèn Ayisyen, m pa yon nèg ki konn pale nan zafè moun konsa. Ou konprann? Ni nan bagay politik, nan nèg yo ap fè gagòt yo, m just, m renmen swiv sa k ap fèt, m renmen branche aktyalite. Ou konprann? Sa vin pèmèt m konn anpil nèg nan politik isit, politichen isit, vòlè yo ye. Kite m di w yon bagay. M wè nan moman an gen anpil moun k awoyo sou Jovenel, nan bouda Jovenel, yon sèl Jovenel, kòmsi e vòlè l ye. Yo pa vòlè? E pa vòlè yo ye yo menm? Bon gen anpil nèg m wè k ap awoyo la, k ap pran lari, fè, bay pèp manti, pran pòz lidè yo. Se vòlè yo ye tou. Yo tout gen dosye. Mwen m p ap site non pèsòn, ou konprann? Men m pa pridans. Men yo tout se vòlè yo ye. Bon mwen menm m wè se pou mwen menm, m pa Martelly, m pa PHTK, Menm Jovenel la m bay. Men olye pou mwen pran nan menm vòlè sa yo m konnen gen dosye sou do tou mwen ka wè yo la. Wè pou mwen menm, Jovenel 5 ans si yo pa vle l 10 ans. Tande, mwen k di sa. Mwen pa das doudou m la, mwen chalè mwen. Jovenel 5 ans si yo pa vle l 10 ans. Epi sa k pa kontan, nou konnen sa.